Inisyativ pou marye ak lwa nan relijyon vodou a ka rive fèt de fason. Swa se espri a ki mande kwayan an, sa vle di moun nan, maryaj, oswa se kwayan an ki vle angaje asistans yon lwa pou reyalize yon objektif espesifik, oudimwens pou mete tèt li anba pwoteksyon mistik ki mande yon maryaj nan men yon prèt oswa yon prètès vodou. Lè konsa, kwayan an ini ak espri a pou jouk li mouri, daprè sa Manbo Marie Jeanne fè konnen. Ou marye jiskaske ou rive anba tè. Pou mari w, si se avèk papa Ogou moun nan ap marye. Pou madanm ou, si se avèk manman Dantò oubyen Èzili Freda ke l ap marye oubyen Lasirèn pou moun sa yo, pou espri yo, yo menm kapab ansanm avè w. E m ap di w, lè ou marye avèk espri an, menm jan ou wè lè w imen an marye a, youn gen dwa sou lòt, se menm jan moun sa a ki marye avèk espri sa a, li gen dwa sou li. Espri sa a li menm tout kote li ye, li ansanm avè l. Daprè prètès vodou a, ki gen peristil li ki tabli kò l nan lokalite Lespinasse, katriyèm seksyon Bellevue la Montagne nan komin Petyonvil, lè yon lwa marye ak yon moun, yo pwononse pawòl rityèl seremoni an epi chanje bag yo kòm yon siy pwomès. Yo konnen depi koulye a, yo pral gen yon destine komen kote youn ka konte sou lòt. Ki di maryaj di tou obligasyon ak responsabilite. Maryaj avèk espri a, se yon angajman ke ou pran anvè espri sa a. Se yon kontra ke ou siyen ansanm avè l. Se di ou di ke ou vle l. Menm jan ou wè lè de moun marye, ok, gason an gen bag li, fi an gen bag pa l, se menm jan an sa fèt pou lwa a. Fi an gen bag li, gason an gen bag pa l. Si lwa pwoteje ak toujou gen zye l fikse sou moun li marye ak li a, kwayan an, sou bò pa l, dwe fidèl ak lwa a epi bay li atansyon espesyal. Chak semèn, yon jou pral dedye ak maryaj la. Se lwa k ap gen pou chwazi jou sa a ki pral gen pou rezève sèlman pou mari oswa madanm mistik li a. Menm jan an tou, si moun ki marye a santi li fèb espirityèlman, li kapab mete sou li pandan jou sa a rad li te marye ak lwa a. Paske lè ou fin marye avèk espri an, ou gen dwa fè yon nonb de tan ke ou pa wè l, epi lè sa a ou mete rad maryaj la sou ou pou nan jou espri an, pou di espri an ke sonje w te gen yon maryaj ke ou te fè ansanm avè m. Menm kote a tou, ou sipoze wè espri an. Lè w santi tou w ap febli, se rad maryaj sa a pou w mete sou ou ki pou ba w fòs. Gen de bagay enpòtan ke ou pral regle, ou pa ta vle, ou pa ta vle pran echèk ladan l. Ebyen rad maryaj sa a ou mete l sou ou pou w al kote sa a. Nou ka ajoute nan lis sèvis ak aksyon nan relijyon vodou a ki pa òganize konsa konsa maryaj mistik. Nan sans sa a, nou dwe fè anpil atansyon lè nou ini ak yon lwa, nan bon tankou nan move jou. Se marye m marye a lwa yo. Se pa plase m plase a lwa. Se marye m marye a lwa. Mwen pa ka divòse ankò. Lè w marye avèk espri, ou pa ka divòse ankò. Ou marye jiskaske ou rive anba tè.